Byen, n ap salye chak grenn fan ALTV ankò yon fwa. Ebyen, tout jenès la prezan aktyèlman nan pale la nan Gran Ravin. Pèp la k ap aklame jenès yo. Ebyen, jenès la, nou poko ka moutre imaj, men foul la, se non foul moun, tout chèf yo nèt prezan aktyèlman la nan Gran Ravin. Ebyen, Barbecue, Mikanò, Ti Junior, tout jenès la nèt o gran konplè prezan aktyèlman nan Gran Ravin. Se yon evènman inatandi ke nou pa t konn wè. Ebyen, finalman, ebyen, y ap aklame G9 mande lapè. G9 mande lapè. Ebyen, tout nèg ou konnen yo konn site nan gwoup, ebyen, tout prezan jodi a, jodi dimanch lan, 21 jen 2020 an, nan Gran Ravin, ebyen, se yon lapè nou kapab di ke popilasyon an akeyi avèk yon kontantman de jwa. Ebyen, pèp la ap mete tout nèg sa yo nan mitan, ebyen, y ap aklame G9 mande lapè, G9 an fanmi. Ebyen, antretan, anben, komisarya Gravin nan aktyèlman la deja fèmen pòt li, men talè a n te pase, l te ouvri. Ebyen, se kon. Ebyen, G9 la ki prezan aktyèlman la, se yon foul moun, se yon foul moun, nou poko ka moutre yo, paske nou poko gen otorizasyon pou n filme. Ebyen, se yon foul moun, se yon foul moun k ap moute, yon foul, lòt moun ap kouri vin akeyi yo. Ebyen, jan n ap tande la, foul la k ap aklame, foul la k ap aklame G9 la k ap pran, ki fè aparisyon l nan Gran Ravin. Ebyen, se yon manifestasyon de jwa ki genyen aktyèlman la nan Gran Ravin. Ebyen, tout nèg yo nèt prezan. O moman opòten, ou pral kapab genyen pou. Ebyen, se konsa. Ebyen, se yon foul moun. Koupe. Se mwen koupe. Ebyen, y ap pran. Non, n ap bese yo, monchè. N ap bese. Ebyen, y ap ban nou chalè pou kamera yo. N ap bese tou. N ap. Y ap mande pa filme. Ebyen, nou menm, se yon foul imans. Se yon foul imans. Tout nèg yo nèt k ap voye men, k ap fè aparisyon. Tout nèg yo la nèt. Ebyen, finalman, lapè a genlè. Tout nèg yo ap antre anndan Gran Ravin. Se yon veritab lapè. Jan w kapab tande aplodisman la. Ebyen, pèp la dakò. G9 an. Ti Youri ansanm avè nou la. Ti Youri, ou nan tou, antanke jèn. Mwen menm mwen anndan Gran Ravin, m ap di, m ap salye tout inisiyatè yo, pa egzanp, m ap salye yon gwo bout jounalis avèk tout jounalis yo ki se Fanò. Fanò se yon frè, se yon kamarad ki kòmanse batay la. E m ap salye Charles Louis Jean di Badio, m ap salye Doktè Peterson Cyrus, m ap salye tout moun, tout patnè yo, 450 Ben, Soul Rasta, tout moun ki met tèt ansanm, tout nèg grèk, nèg Gran Ravin, nèg Tibwa, nèg Vilaj. Jodi a fò n di sa, se yon sinyal nou voye bay Leta. Paske poukisa? Geto a p ap kraze, zòn nan p ap peri. Twazyèm sikonskripsyon se pou nou. Se batay sa m t ap mennen. Se sa m te toujou ap di ni majistra, ni prezidan, ni mesye CNDDR yo. Batay la, imajine w nèg ki nan geto ki gen zam nan men l lan, e pa li k pwoblèm nan, se moun ki bay li. E sa k fè jodi a se yon tèt ansanm, san ipokrizi. Talè lòske nou rele Ti Lapli, nou di Ti Lapli, men nou bo Maranata, l di a, li fè rèv, m ap di Ti Lapli, nou vini a san ipokrizi. Sa k fè m di Egzekyèl, Fanò, Babekyou, tout nèg yo pote kole pou n fè yon sèl, paske li lè li tan pou n bat bwavo pou lajenès, li lè li tan fòk gen yon revolisyon k pou fèt. E sa k fè Ti Youri mete tout san l nan batay la. M pa gen foli majistra, m pa gen foli depite, sèlman m ap batay, m se e la wi m fèt nan senkyèm avni Bòlòs. E sa k fè m ap batay. Gen anpil nèg ki te toujou gen pwoblèm avè m paske m ap defann. E sa k fè n ap goumen pou yon lapè. M te di Egzekyèl, san ipokrizi antanke nèg senkyèm avni, n ap fè yon sèl rantre Gran Ravin pou n moutre nèg yo nou p ap fè batay ipokrizi. Se yon lapè total kapital tèt ansanm pou lise Gran Ravin nan men la. Lise Jacques Roumain, jounen jodi a gad nan ki eta, e timoun ki pral nan egzamen nevyèm yo, e timoun ki pral nan egzamen filo yo. Ti Youri pou nou trè brèf, nou wè prezans tout G9 la la, tout G9, se kisa sa sinifi pou ou? Bon, sa sinifi pou nou, paske G9 la, pa bliye nèg ki nan geto ki gen zam nan men l lan, li pran konsyans ak zam nan men l lan. Zam nan se detwi l detwi, li pa konstwi. E sa k fè n ap mande tout lòt nèg ki gen zam nan men rejwenn nèg G9 yo. Mwen m pran l e m asire l dèyè l. Poukisa? Fòk gon revolisyon k pou fèt anndan geto yo. Jodi a nèg ki gen zam nan men anndan geto a, genyen ladan k fè bakaloreya, genyen ladan nan inivèsite, se akoz yo pa gen anplwa, e sa k fè n ap voye sinyal sa bay Leta. Non sèlman nèg twazyèm sikonskripsyon yo, non sèlman nèg Raboto, Site Solèy, kèlkeswa kote a, ann bat pou n met tèt ansanm pou n chanje Ayiti. Ayiti dwe chanje, e sa k fè n ap bat bwavo pou lajenès ki pran inisyativ la. E sa k fè m ap salye yon gwo potorik gason ki se La Familia. La Familia se yon gwo potorik gason. E n ap salye tout ekip la nèt, tout staff k ap goumen yo nèt. Ti Youri. Nou mete tèt ansanm pou lapè a fèt san ipokrizi. Ti Youri, non ap site kòm moun ki ta sipoze nan katèl enterimè a. Èske konfime pou nou, wi ou non, ou pral fè pati de katèl enterimè Pòtoprens lan? Banm di nou. Gen nèg ki di G9 la ap kore Ti Youri, sektè jèn ap kore Ti Youri pou l vin Mayisa Pòtoprens. E pa sa k lesansyèl. Fò m di trè klè, m ap konfime pou laprès. Nèg k ap fè tole, se pou yo te vin kraze lapè a. Pou vin te kraze, pou yo te di, a, Ti Youri ap bat pou l batay pou l vin Mayisa Pòtoprens. Li p ap fè anyen pou twazyèm sikonskripsyon. Se sa k fè nou pa al dèyè katèl ni majistra, ni pòs pou n grangou, pou n dèyè manje, non. N al dèyè pou zòn nou chanje. Depi zòn nou chanje, anplwa ap ka rantre ladan. Sa k fè nou tou voye sinyal sa a bay prezidan Jovenel Moïse. Nou tou voye sinyal sa a bay Jouthe. Nou voye l tou bay minis Odephis Bernadel. Ann met tèt ansanm pou anplwa pou nèg Gran Ravin, nèg Tibwa, nèg Vilaj, nèg dezyèm, nèg senkyèm, pou yo ka travay, pou kondisyon, pou pwojè ka rantre nan zòn nan. E sa k fè nou di mèsi pou tout moun ki met tèt ansanm. E mèsi espesyal pou laprès, espesyalman jounalis pa nou. Mèsi anpil laprès. Dakò. Ok, dakò. Ebyen, finalman, nou kapab di w ke nou menm nou pa kapab rantre nan aktyèlman la, men nou garanti w ke nou pral fè yon entèvyou an dirèk ansanm avèk Barbecue, paske Barbecue li menm nou konnen ki pa janm pè pale ansanm avèk laprès, ebyen nou prezan, nou toujou prezan nan Gran Ravin, ebyen o moman opòten n ap tounen pou n kapab ba ou plis enfòmasyon. N ap raple w ke aktyèlman la, tout G9 la avèk Ti Lapli an fanmi, y ap an fanmi y ap fè l aktyèlman la nan ravin nan. Youn pa pè lòt, ebyen tout G9 la ansanm la. N ap pran yon poz, n ap tounen toutalè ansanm avèk chèf yo.